stay awake for too long. Don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of bed. Don't stay awake for too long. Don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of bed. Don't stay awake for too long. Don't. Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm. Jodi a la, mwen vin fè yon ti pale ansanm avè nou konsènan moun ki tande pale de Code One oubyen ki apèn ap entegre nan Code One ebyen ki pa konnen vrèman egzakteman kisa ke yo achte nan Code One nan. Jodi a la, m chwazi raple moun sa yo kisa ke yo achte nan Code One nan. Non pa m se Loris Debrune depi Brezil. Ebyen, nou pral fè yon ti pale konsènan de kisa ke yo achte nan Code One. La, mwen menm, mwen sou kont mwen la. Sa vle di se menm jan ou menm, lè ke ou moute sou kont ou, ebyen, se konsa paj la parèt pou ou. Dakò? Nou kapab gade la, la se kont mwen, balans kont mwen, sa vle di ti bagay ke m gen m kapab retire. La nou wè la gen yon 100 ewo. Sa vle di la kounya la mwen menm, si m santi ke pòch mwen a vid, enben m chwazi retire sa pou m fonksyone. Dakò? Lè w peze la, w ap jwenn sa se Code One Reward ou genyen pou long tan, kote ke konpayi a genyen pou li vin rekonpanse w, men se pwojè a lon tèm. Dakò? Sa yo se pwen, ti bagay detay, ou konprann? Sa a menm bonis potansyèl mwen sa a, sa se kòb ke m kapab fè nan Code One pa rapò si m fè yon ti souke kò m la anplis, tankou m fè yon ti travay anplis la, ebyen kòb sa yo gen mwayen pou yo sòti la, pou yo vini sou menm kont sa a ke balans kont mwen an, kote ke m kapab retire l. Oubyen tou, nenpòt moun nan ekip mwen an ki fè yon ti souke kò yo tou, enben, m ap genyen nan bonis potansyèl sa yo, nan chif sa yo wè la, k ap moute vin nan balans kont mwen pou m retire mwen menm pou m fonksyone. Ok. E pou m kapab fè, an ap prale sou baz kote ke nou te di nou pral moutre moun yo kisa ke yo achte nan Code One. Ebyen, w ap vini la, w ap peze 3 ti ba sa yo, dakò? 3 ti ba sa yo, ou klike sou yo, ebyen, li voye w nan paj sa a. Ebyen, ki kote w ap vini? W ap vini la, C mwens Store. Code One Store, dakò? Ebyen, la, depi w klike la, l ap voye w, e n ap tann li mache, l ap al voye w sou My Glutube. Sa vle di, package ke ou t achte a ou menm. Kisa ke ou t achte nan Code One nan? Ebyen, sa se la li pral voye w. Dakò? La, se yon lòt konpayi Live Change, jan yo di l la. Ebyen, sa li menm se konpayi ki fenk entegre nan Code One li menm, ki baze l sou afè de vwayaj. Dakò? Lè ke ou vini la, ou jwenn Code One Magazine, MyGlutube, Affilgo, Mixter, sa vle di tout bagay sa kalite de pwodui, yon kalite de sèvis. Men ou menm espesyalman, lè ke ou antre nan Code One, ou envesti kòb ou a, pa egzanp, pou pi piti 99 ewo a, se la ke kòb ou a vini an. Dakò? Se sa ke, se nan MyGlutube ke ou achte, dakò? Ebyen, ou klike sou li pou al wè kisa ou t achte a. Dakò? Se la ke ou te achte, ebyen ou vini la. Paske se sa m t achte mwen menm, se yon edikasyon, dakò? Ebyen, m ap klike sou li. Ebyen, lè m rive la, kisa yo di m mwen menm? Yo di m edikasyon, ou konprann? Se ti bagay sa yo ban mwen. Lè w vini la, ou jwenn bwonz, ou jwenn silvè, ou jwenn lò, ou jwenn titanyòm. Dakò? Sa vle di chak sa yo gen yon kantite de valè, gen yon kantite de bagay ke yo gen anndan yo. Ebyen, pa egzanp, ann ale nan bwonz, dakò? Men, depi oparavan, ou jwenn Code One gentan pote de konsèy pou ou. La, e pa Code One non, nou di, MyGlutube gentan di w kèk ti reyalite. Dakò? Yo di w jwenn grav ou, sa vle di sa nan lang kreyòl ou a. Lè ke ou kòmanse ap li kisa yo di w la, w ap wè gen bagay ke ou pral jwenn pi devan. Pi dèyè toujou gen plis bagay la. Yo di w defini siksè ou. Sa vle di pou defini siksè ou gen bagay serye la. Dakò? Pa konfonn ak gravye ak talan oswa chans ki genyen nan pwoblèm nan. Dakò? Pa konfonn bagay yo mezanmi. Lè ke ou jwenn yon opòtinite, oubyen lè ke ou yon bouwè w ap gade yon moun gen yon talan avèk yon moun ki gen chans, oubyen tou yon moun ki edike. Se bagay diferan, yo pa konfonn yo, dakò? Yon moun ki bay tan l pou l aprann. Dakò? Yo di w faktè siksè. Sa m renmen avèk, gon pawòl ke m renmen nan pati sa a, kote l te jwenn yo, yo di w konsa, moun ki genyen, lè w vin nan ti dènye pawòl sa a, yo di w moun ki gen siksè reyalize ke ap toujou gen moun yo ka aprann nan men yo. Moun ki gen siksè, moun ki fè siksè a, reyalize gen ap gen ap toujou gen moun ke yo kapab aprann nan men yo. Sa vle di ki sa? Yo pa janm fin aprann vre. Malgre l fin gen fè siksè, li reyalize bagay serye a nan men l wi. Men li toujou mete l nan yon fason pou ke pou li aprann. Ou konprann? Pou li aprann se ke li pa janm fin konnen vre. Yo toujou met tande moun, yo toujou klè avèk tout moun pou yo koute moun k ap pale avè yo. Yo pa janm inyore yon bagay ki vini sou yo. Yo prè pou yo tande tout moun. Sa yo, se yon seri de pawòl ki vrèman fò nan pati sa. Ebyen, egzakteman, sa ke, kote ke m vle rive avè w la, se la a. La a. Yo ale la ansanm avè w, yo di w ale nan MyGloutube. Ebyen, se la ke m, se sa m te peye a la. Sa m te peye a, se la l ye. M vini la, m klike. Dakò? Se la m te, se la m te bay lajan m nan, ebyen fòk mwen wè sa m te bay lajan m nan. Poukisa m te bay lajan m nan, dakò? Ebyen la, ou wè lè w rive la? Sa yo se lis bagay ou jwenn nan ti kòb ke ou envesti a, kote ke ou kapab aprann tout sa yo. Pa egzanp, sa se tout lis yo, kote ke ou kapab chwazi e gade yo. Yo di w, lè w vini la, kisa ou jwenn la? La yo di w kòmanse envesti. Dakò? Kijan pou envesti? Ou la, si w vle, ou ka al swiv videyo sa, kòman ou kapab plase tèt ou sou zepòl ou pou fè yon envestisman. La, kòmanse yon biznis. Dakò? La pou kòmanse yon biznis. La yo di w edikasyon ant esperyans. Sa vle di se yon bagay zòn de konfò. Ou konprann? Atitid, posiblite. Ou konprann? Sa vle di sa yo se de videyo ki esplike sa. Nou p ap rete sou yo paske videyo ap twò long si m rete sou yo. E tout sa yo se bagay ke pou aprann, dakò? Pa egzanp la, si m vle gade yon videyo ki pale kijan ke m kapab kòmanse yon biznis, wi, men m vini la, m klike sou sa la. Kòman ou kapab kòmanse yon biznis? M klike sou li. Sa se videyo a ki esplike sa. Dakò? Ebyen gwo bagay, se gen gwo bagay la mezanmi. Ann fòme tèt nou. Pa rete gade nan Crowd1 genyen bagay. Ebyen se sa a wi w achte a, pou byen di nou, se sa a ke w achte a ki pèmèt ou jwenn tout avantaj ke ou wè ou jwenn nan Crowd1 yo, kote ke ou jwenn avantaj pou fè kòb ansanm avèk Crowd1 ankò a. Dakò? Se avantaj sa yo, se sa k pèmèt ou jwenn tout avantaj sa yo. Jis mezanmi, e pa rete chita ap gade nan Crowd1 gen bagay, envite moun vin achte menm package enfòmasyon sa, dakò? Menm package enfòmasyon sa w ap gade la a, ki gen tout bagay sa yo anndan yo kote ou kapab aprann nan, ebyen envite moun vin e achte l tou. Konsa, e w ap fè anpil kòb. Tout sa yo se sèvis ou jwenn anndan Crowd1, wè. E nou p ap rete sou yo pou videyo a pa twò long. Ebyen, konsa, e tout posiblite sa yo vin nan men w avèk sèlman 99 ewo sèlman. La nan Live Trends, ou gentan jwenn, m te di w sa, li baze l sou afè de vwayaj. Tout sèvis sa yo nan pla men w. Dakò? Depi w kapab metrize telefòn nan oubyen laptop la w gen nan men w lan, e sèlman ou gentan ajans de vwayaj, ou gentan ka fè yon pakèt bagay, dakò? Ou pa bezwen moun ede w nan yon seri de bagay. Sa vle di avèk Crowd1 mezanmi gen bagay. Dakò? W ap fè kòb nan Crowd1, w ap fè kòb nan tout rès lòt pwodui yo. Mezanmi. Alon Crowd1 sa papa. Sa se link pa w si w vle pataje l avèk yon lòt moun pou moun nan vin entegre nan Crowd1 tou. Se link sa k pèmèt konpayi a rekonèt ke se ou menm ki fè grenn moun sa entegre nan Crowd1. Dakò? Ou wè sa li di w? Li di w envite moun. Ou konprann? Li di w envite moun. Sa se kalandriye evènman, mezanmi. Ou konprann? A pral gen yon evènman an desanm. Se sa l di w. Mwen menm, e bagay sa yo, lè m ap gade yo, yo fè tèt mwen fè m mal. Paske lè m pale avèk yon moun de Code One, m wè moun nan inyore l, bon, kòm sa egziste nan lavi a, m pa ka kont moun nan, m oblije. Mezanmi, se sa m te pote pou nou. M swete ke nou pran san nou, nou pran ti tan nou, nou gade videyo a konsa, e nou kapab fè yon efò anplis. Dakò? Non pa m se Debrune depi Brezil. M espere ke nou akonpanye m. Don't stay awake for too long. Don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head.